Lè a rive, kounye la sa se moman pou m rele timoun yo, pou m konnen kisa yo pral aprann nan kolèj la. Keke! Keke! Oh, vin pale w pitan! Vini, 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 chita, chita, chita. Oh, pitan, m rele w la, se paske m konnen nou pral gradye, m ta renmen konnen kisa w pral aprann nan kolèj la. Mwen menm? Ya pitan, pale avè m, pale a papa w. M ta renmen vin yon nurse, papi. Yon nurse? Kisa ki nurse lan? I mean, yon enfimyè. Oh, yon enfimyè! Oh, bèl bagay pitan, bèl bagay. Men poukisa w ta renmen aprann enfimyè pitan? Mwen ta renmen lè m gran, pou mwen gen yon bon djòb, pou m te ka pran swen fanmi m, and ou menm tou lè w malad papi. Oh, bèl bagay pitan. Men pou tèt sa m renmen, ou wè tout sa m genyen se pou ou pitan, paske ou fè kè m kontan. Ale rele Tchouko deyò a mwen paske m ta renmen konn kisa Tchouko vle aprann tou. Ok papi. Ok. Tchouko! Ah, sa se la. Oh. Kòman w ye la? Anfòm? Ki bagay sa w fè m la Tchouko? Wa, m ko, sa di. Ki dat m te rele m? Ya, se mwen ki fè ki te rele w wi, paske m rele l la pou m pale ansanm avè l, paske m te bezwen konn kisa ke l ap aprann. Ok. E poutèt sa m rele w, m bezwen konn kisa w ap aprann, paske m konnen nou pral gradye la. Ya, ya, nou pral gradye. Li kontan tou? Wi, l di m sa l pral aprann. Oh, bon timoun, sa fè m renmen l, paske li fè toujou fè kè m kontan. Bon, mwen, m plen bagay la. M gen plizyè bagay m ka aprann. Si se pa yon ti lòt. Ah, men pale avè m, di m kisa w ta renmen aprann. Bon, premye bagay la, se zamatoloji. Zamatoloji? Kisa ki zamatoloji an, Tchouko? An pa, zamatoloji a, se pa, m ap achte yon zam, epi m ap mache tire moun, epi friz moun, konprann? Ah, Tchouko, al lekòl, se pou sa w al aprann? Men pa sou metye li, pa, e yon metye li, m ap. Ok, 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 ok. E dezyèm nan, pale avè m. Bon, dezyèm nan, se. Sa pa mal li menm tou. But se prèske menm bagay yo. Sa rele zenglendoloji. Zenglendoloji? Ya, ya. Kisa ki zenglendoloji? Sa pa, li pa yon dòmi nan je. Sèlman ret sou do kay, ret anba poto, veye moun, friz moun ankò. Ah, pi rèd papa. Bon, e mele m mele nan kay sa. Antouka, m depanse kòb pou m voye w lekòl, se bagay sa ou chwazi aprann? Ou aprann de bagay, tou le de se pou vòlò, friz moun, fè bibat nan lari an. Se metye, papa, m ap rantre kòb, papa. Se metye. Ok, ok, ok. E twazyèm nan? Twazyèm nan, sa w konnen sa? Se fanmotoloji. Kisa ki fanmotoloji an menm? Ah, fanmotoloji a, m ap gen fanm san rete. Sa vle di fanm sou fanm. M ap gen 20, 30, 40 fanm, fanm sou fanm. Tchouko, mete w lekòl kounya la, se bagay sa yo, tenten sa yo bezwen aprann. Deplase devan m nan. Ah, m pa, se pa travay yo ye. Kounya, jan m wè pantalon, pantalon deja sou mouda w la, talè w pral aprann pantalon moudaloji tou. Ah, men ou menm, w al aprann kouwèdoloji, kou rèd.